Bonjou, bonswa, sa depann de lè ou pral gen posiblite pou gade videyo sa. Ti videyo sa m fè l nan yon lide byen detèmine. E pou tout moun ki nan difikilte atwòs, ki pa konn kisa pou fè. Ban m di w yon grenn bagay. M santi w gen lontan w ap kriye. Ou gen lontan w ap bay dlo. Ou gen lontan moun ap fè w rele. Ou gen lontan ou vle dekouraje. Ou gen lontan ou anvi swiside w. Paske w pa wè sa pou w fè. Ou pa konn a ki kriye, ou pa konn a ki ale. Tout sa w fè tounen kont ou. Tout sa w eseye, anyen pa mache. Grangou menm se pa pale. Ou pa gen okenn sekou, ou pa gen okenn rekou. Ey, ban m di w yon grenn bagay. Ou wè rezon ki fè w ap kriye a? Rezon ki fè dlo nan zye w la? Rezon ki ba w dlo nan zye a? Rezon ki fè moun ap imilye w la? Li dwe yon rezon de detèminasyon. Li dwe yon rezon de revòlt. Li dwe yon rezon de motivasyon. Se menm rezon sa dwe motive w pou ale adelante, pou ale pi devan. But, il est vrai ke ou kriye anpil, men kriye pou bon. Fè yon dènye kriye. Fè yon dènye rele, mare senti w. Afwonte vi an. Kèlkeswa jan sa ta ye, kèlkeswa sa l ta koute, afwonte l. Menm si ou pa konn a ki kriye a ki ale, afwonte l. Afwonte l avèk sa w genyen, avèk le peu qu'il soit. Afwonte l san konplèks. Si w ak konplèks, se franchman, ou p ap janm ka avanse. Konplèks se yon bagay ki yon pwen fò pou echèk nan vi w. Retire konplèks. Retire tout prejije. Tout sa w ka fè l pou soti tèt ou, fè l. Ban m di w an verite, ou p ap regrèt. Mwen pèsonèlman w ap gade la, m te konn vann pen lè m Pòtoprens, konn achte pen lè m pral pou m al an pwovens m ap vann kredi e lè kon m ap tounen pou yo peye m. Konn al achte pèpè, m revann. Kòm se yon bòs tayè, m toujou kòmsi refè yo, remanye l pou m ka revann. M konn vann kafe. Ou ta etone. E pafwa tou, lè manman m konn ap vann angren, sik farin, m san konplèks, m pa gen pwoblèm pou m mete bout sak la sou tèt mwen, pou m al ede l, pou m pran bekàn mwen, pou m al ede l. Malgre anpil zanmi konn wè m, m konn wont pafwa, m konn vle dekouraje, m konn about, men m te fè yon revòlt. Pi gwo revòlt la, m kite fakilte, m kite lekòl, m al travay tè. Rezon an, paske m te gen objektif. M fin etid mwen, etid klasik mwen, m fin etid pwofesyonèl mwen. Lè m pa sa m fè, pa gen travay, m pa ka jwenn travay, sa t pase m retounen bak kote papa m t ap redi a, sa papa m te konn fè a. M reziye m fè l pandan dezan. Dezan de soufrans, dezan de mizè, dezan de tribilasyon. Men apre dezan, frè m, zanmi m, m pa gen kòb non. Men, si m bezwen yon bagay la, m p ap mande paran m. Si m bezwen yon bagay, li pa kòmsi yon bagay ki prive pou mwen. M ka jwenn li. M pa konnen ki lè w vle pran desizyon w lan. M pa konnen ki lè w vle revòlte. M pa konnen ki lè ou vle met gason sou ou. M pa konn ki lè ou vle met fanm sou ou pou afwonte vi sa. Vi sa, se gason t afwonte l. Vi sa se fanm ki afwonte l. Fanm gen fanm nan fanm li. Gason gen gason nan gason l. E lit soti ladan l. Sitou, ou menm ki Ayiti. Ha, sa m ap di w la la e vre wi. Ban m di w yon grenn bagay. Lè w fin gade videyo sa, pa kenbe l pou kont ou. Gen anpil lòt moun ki anvi tande pawòl sa yo. Gen anpil lòt moun ki anvi tande yo. Pataje l sou tout platfòm ou genyen. Pataje l sou tout sa w genyen, YouTube, Facebook, Instagram, tout nèt. Pa bliye swiv mwen nan tout platfòm yo. Facebook, Instagram, YouTube, E m ap tann ou. Sou Facebook, w ap jwenn Delano Joseph Ministry. E sou YouTube, se Delano Joseph. Pa bliye pataje, abòne, epi rete konekte pou yon lòt videyo. Bondye beni w. Bon konba nan Lesenyè. M swete nan jou k ap vini yo gen lòt moun ki pral revòlte kont tèt yo. Bondye beni nou. Tchaw, tchaw.